Kounye a li pèdi ni sab ni krab wi. Enben antouka madanm, m wè moun sa yo mechan anpil. Antouka, kit mechan pa mechan, depi moun nan pa fè respè l tou, li pa respekte limit li, li pa konn ran li. Se toujou konsa, dayè yo toujou di konsa, depi w malerèz, rete nan kad malerèz ou, depi w janbe limit. Se konsa yo toujou di depi w rete sou 13, pa pile 14. Li pa t konn ran li. Li mouri. Madanm, kòm nou alèz kounya, m ka poze w kèk ti kesyon? Non, pa gen pwoblèm, ou ka pale avè m. Ok, madanm, m tèlman renmen w kounya, m ta renmen pitit mwen an sanm avè w, li sanble. Vrèman? Madanm, ou poko gen ti mara? Sa k ti mara w la? Mouchwa, madanm, mouchwa. Mouchwa? Sa k mouchwa w la tou? Lè w gen ti mawon, madanm, mawon, ou dòmi avè l nan menm. Ah! Mennaj! Hey, talè ou gon fason w pale, m pa ka konprann lang ou. Kote w soti? Ki zòn ou an? Ki jan n rele menm? Gwo mòn, madanm. Gwo mòn? Ou monte anpil mòn. Langaj ou bizar. Antouka, ok. Pou mennaj, m poko gen mennaj. Sa k fè m poko gen mennaj? Moun mwen yo, yo pa nan stil mwen, m pa renmen yo. Mwen m se gwo doktè, ou konprann? Doktè, madanm? Doktè. Ah, moun ki konn ba moun ti piki yo nan men an. E sa menm. Donk, e moun sa yo manman m toujou vle pou mwen. Epi tou, pa rapò avèk lekòl mwen, frekantasyon, m pa ka pran nenpòt moun. Ok, madanm. Kounye a w alèz avè m vre, gad kesyon w ap poze m. Wi, madanm. M konnen m renmen w anpil. M renmen w tou. Kounye a se tou pa mwen kounye a la. M pral poze kesyon. Ou ka fè ti pale m de ou tou? Èske avan Wens ou pa t gen lòt ti mennaj, bagay sa yo? Mwen madanm, m pa te gen nèg non madanm, paske lè wè m vini lakay ou a m te vini tou vyèj. Humm, hehe, men se gwo koze. Frè m nan fè dekabès. Sa k rele dekabès la madanm? Non, se yon fason de pale, konprann, e pa anyen. Ah ok. M ta renmen pale menm jan avè w madanm. Ou ta renmen pale menm jan avè m? Wi. Pou ta pale menm jan avè m, fò ta leve nan yon fanmi menm jan avè m, fò ta pase nan lekòl ke mwen pase yo. Sinon l ap difisil anpil. Ok madanm. Oh, antouka, ey Judelande, ou bay kouran? Yo bay kouran tande, ann ale pou m al fin dat feyton m nan tande. Ah madanm, ti bagay ki konn bay dlo glase. Ah tifi, ou toujou gon pakèt bagay w ap di, ann ale pou mwen. Ok madanm. Non monchè ou pa ka di madanm ou pral kite w paske ou pa vle ba l kado man. Epi kòman ou fè kite erè sa rive w jan w konnen fi renmen sipriz man tande m gen solisyon an pou ou avèk DNY depi jodi an sa fini frè m wap jwenn tout kalite kado pou fè madanm ou sipriz. Wi, DNY la nan Almirante e si w bezwen fè dekorasyon tou, maryaj, gradyasyon, batèm, nenpòt sa li ye an, yes, nenpòt sa li ye an wap jwenn yo nan Almirante yo disponib pou yo ba w sèvis bro. Ou bezwen fè madanm ou sipriz, anivèsè, whatever sa l te ka ye a baz mwen. Map voye foto yo pou ou, anhan, map voye foto yo pou ou kisa wap jwenn nan DNY. Yo pa chè ak yon ti kal kòb wap fè madanm ou nenpòt bèl sipriz baz. Alèz epi di se BMG k voye w wap jwenn 20 pousan rabè. Nimewo telefòn nan se 849 707 72 67. Yeah, rele nan nimewo sa kounya la pou fè rezèvasyon paw lan. Ok frèm. E ou menm kap gade video sa e ki gen pwoblèm nan relasyon w e ou paka fè madanm ou sipriz, ou paka bay madanm ou flè ebyen depi kounya map diw sa. Ou wè sa wap gade la, sa tou. Ni sa tou, ekri kounya pou fè rezèvasyon paw la nan DNY. Ou menm ki bezwen yon kado pou anivèsè, pou gradyasyon, pou batèm, nenpòt sal te kapab ye a, menm pou lanmò tou. E si w bezwen fè dekorasyon nan kay lanmò a, DNY ap baw sèvis. Ekri kounya, kontakte kounya, tcheke yo kounya pou jwenn sèvis paw la. Epi di se BMG ki voye w 20 pousan rabè. Ayy! Li Fè m santi mwen byen, men domaj ou poko ka konprann sa. Ou vle fè chwa pou mwen, men ti kè m gentan chwazi fanm sa. Trete l de malerèz ke se sèvant mwen pa ka fè m pa renmen. E m ap toujou konnen ke pou mwen. Yo, Charlie, that sounds fire, bro. M pa kon, e fòk toujou vle di m pa bon. Mwen an sèl sèvant nan padon. Si w pa vle a se li w ap wè, si w pa gade. M pa kon, e fòk toujou vle di m pa bon. Mwen an sèl sèvant nan padon. Si w pa vle a se li w ap wè, si w pa gade. Yo chanpyon sa gen la? Yeah nèg poze menn. Tande non baz, ou pa konnen kèk gwoup gang menn nan zòn nan la menn, kòmsi nèg ki konn fè kidnapin bagay sa yo? Non e pa dominiken m bezwen, ayisyen menn, ayisyen m bezwen. Yeah. Oh. Yeah m wè gon ti antre la, gon boutik anfas lan epi gon ti koridò. Ok, m konn yon bann nèg ap pa, m konn yon bann nèg je wouj ap pase dèyè yon bann dread sal menn. Dèyè a la gon, dèyè a la gon baz. Yeah, an espagnol di punto. Ok, ok, pa gen cho. Non m pa anpil kòb non menn, m ap jere nèg yo yon ti bagay kanmenm menn. Yon bagay m bezwen nèg yo, yon nèg m bezwen nèg yo pran mwen menn, kòmsi pran l sèlman, epi fè m wè yo pran l epi that's it. Yeah, alo. Sa k ap fèt la kouzen? Kòman bagay yo ye? Monchè nou poze menn, nou poze e an palan de sa, m gen bagay pou m pale ansanm avè w wi menn. M pral pase, m pral pase kote w la, m pral pase lakay ou a, m pa konn si w la. Ya ou sonje ak de nesans mwen an m te kite l lakay ou an, pa vre? Ya, m pral pase dèyè l paske l gen kèk kopi pou m fè la menm. E jan. Ya, monchè, ban m di w. M gon demwazèl m te ansanm avè l depi isit baz. Bon, demwazèl la te vin pati menm. Kounye a l di m l ap jere kèk bagay pou mwen menm pou m ka antre paske. Bòz pou nèg yo? Ok! Ok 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 kòmsi si m pull up m tou vin m tou pase achte yon ti bòz pou nèg yo sa vle di nèg yo ap tou wè m konn prensip baz sa ap fè yo touche m pi ba ok bro pa gen pwoblèm m pral tcheke sa pou m wè ki kote yo vann m ap tou achte yon ti bòz pote pou nèg yo epi pou m tou al jere sa yeah bro pa gen cho one love ok. Misyon polo a kòmanse sou akonpli la wi byen m di jwèt pou ou. Ya, e sou rezidans li menm li te pati menm. Ya, kounye a li di m konsa pou m ka voye foto, kopi paspò, ak de nesans mwen bagay sa yo pou mwen, pou li menm. Ya, l ap jere kèk bagay pou mwen ankò. Monchè, kè m kontan wi frè. Ya man. Men pa gen pwoblèm non man, m ap pase kote w la. E pa sòti non man. Ya. Pa gen danje. Ciao. Ouf. Chè. Chè, Jamaica pa fasil. Tansyon nèg pa gen pil kòb ou pa ka al America. Kounye a gad kòman m jwenn chans mwen la man. Sa pa gen anyen ki ka fè m rate chans mwen la vre. Mwen la, m pral fin fè kopi sa yo la, epi. La, yo te mèt ap ban m milyon 20 vre. M p ap pèdi vwayaj sa. Antouka, ban m leve, m al jere sa. Oh Jezi mèsi wi. Kounya la men madam Vava tèlman vin renmen m, li pat janm vle wè m. M vin santi m alèz kounya paske madam Vava vin bon zanmi m, li menm ki pral marenn maryaj mwen. Epi lavi l ap sanble. E m ap tèlman kontan pou pitan m sanble avèk madam Vava. Kounye a nou vin bon zanmi, m santi m alèz ansanm avèk madam Vava e m renmen anpil, li menm tou li di li renmen m. Mèsi Senyè. Antouka, se bagay ki lèd lè w nan yon fanmi pou yonn nan fanmi lan pa renmen w. M tèlman kontan, menm ke se malere m ye, m santi m alèz kounye a. Madam Vava renmen m, mesye Wendy renmen m, m kontan anpil. M pa konnen kisa m te ka di ankò. Pase men. Kòb mwen nan men misye, misye pa janm di m anyen, li pa janm rele m, e m ap tann misye. Mesye m rele misye m ka wè bagay. Yo, sa k pase menm? Koze, sa k genyen m wè w pa ban m bri, sa k pase? Anyen pa tonbe? Men kanmenm ou ta kite yon mesaj pou mwen menn, oubyen ou ta rele m pou di m sa k, ou konnen mwen m ap tann misyon sa cho menn. Mesye Wendy tèlman renmen m, malgre m di konsa fanmiy mwen pa gen papye pou yo vin nan maryaj la, li di l ap jere tout bagay pou mwen. E non, yo pa menm gen papye menm, se nan bra pou yo ta pase. Li pa dakò pou yo pase nan bra, li di l ap jere tout bagay pou mwen. E m tèlman kontan anfen. Paske m bezwen vanje kont misye baz. Ou sipoze fè sa cho baz. Non, ou pa ka di m ap mete w cho non frè, paske kòb mwen nan men w deja, ou te di w ap rezoud bagay la byen rapid frè. Ou pral tcheke yo? Anben, lè w fin tcheke yo, rele m di m sa k tonbe, epi lè fini, pou n mache sa. Ok freo, pa gen cho. Ya. Met tout bagay sou kontwòl. Ok resan. Se genlè panse l pral ka pase sou mwen menm jan ak Gaby. Nenpòt nèg ki vle pase sou mwen menm jan avèk Gaby, m ap fè fè tèt yo. Polo, met gason sou ou. Pi gwo regrè ke m t ap genyen, se si m pa t vin travay ka mesye Wendy. M santi m kontan paske m jwenn yon bon moun sou wout mwen. Demwazèl ki rele Evelyne nan ki te fè m jwenn travay la, fò m di mèsi wi, e fò m peye l. Si se pa t li menm, m pa t ap janm jwenn yon bon mari konsa. Paske mesye Wendy se yon bon gason ki renmen m anpil. M pa t janm panse sa ditou. Se mwen k t ap la jounen jodi a. Antouka, kounye a la m santi m tèlman alèz, men mesye Wendy ban m yon bebe la, kounye la, li gentan kouri la. M pa konnen. Tout jounen m ap manyen vant sa, m santi m kontan paske m pral gen premye pitan m ansanm avèk mesye Wendy. Antouka bebe, ou nan mezon. Ti mesye nou konnen malgre nou poko konnen nan moman ou jou kap antre an, nou kapab gen kèk ti ki tonbe kanmenm. Malgre nou nan baz nou, gen ti dwòg kap koule paske gade bagay, nou gen bagay nan men. Ou konprann? Ah menn, e mizè nap pase menn, poukisa nou te met kò nou nan bandi mesye? Imajine m nan baz menn, pa gen anyen ki janm tonbe pou nou menn, e kòmsi nan mizè m ye la menn. Depi gen bagay kap tonbe se met kò nou nan lari yon fwa l ye menn. Pase mwen menm m pap vin pase mizè la non. Ou konnen sa l ye deja. Nou menm depi nou pa manyen anyen frèt, depi nou gade, depi nou gade konsa, si nou pa jwenn anyen, nou pa jwenn okenn misyon, n ap met kò nou nan lari, ou konnen sa l ye, fò nou fonksyone. Paske nou pa ka rete nan baz pou kòmsi n ap li ap gade lòt, fòk nou jwenn manje pou n manje, fòk nou abiye. Jan n ka ye fò m pran lari a kanmenm. Se kiyès? Se mwen, mwen, e gran bòs, gran bòs la m te bezwen wi. Ah ok, ou te gen randevou avè l? Non, m pa t gen randevou men yo di moun ki voye m nan di m depi m vini m mande pou li m ap vini. Ebyen ok. Sa k ap fèt? Poze. Non, m pa gen anyen sou mwen non. Ou di ou pa gen, men m pa konnen. Non, m pa moun ki konn gen bagay yo non. E m ka pale ak gran bòs la silvouplè? M pral fè w pale avè l trankilman. Pran ti papye w la bòs. Bòs la, mwen menm nou mennen ba w la wi. Konsa menm? Non, li di m ke l te gen randevou avè w. Non, e ou m bezwen bòs la, eskize m wi m antre konsa. Men, fè l vin bò isit non. L ap vini. Sa k ap fèt bòs la? Sa w genyen, Jidla? M nèt nan chanm nan, m tande w ap pale pou kont ou. Sa k pase? De ou menm wi madam Vava m t ap pale. Kòman de mwen w ap pale a? Kounye a la w ap fè m rete konsa la epi pou dan m ap mòde lang mwen? Sa w ap di de mwen konsa? Wi madam Vava, w konnen, m vin tèlman kontan paske m pa t janm panse ansanm avè sa si w t ap vin chanje ansanm avè m. M wè ou tèlman vin renmen m kounya, m toujou ap panse ansanm avèk sa. W ap fè m ri. Piga w fòl non pitit. Kounye a ou rete konsa w ap site non m? Tèt chaje. Mwen menm tou m kontan wi. M kontan men, ou konn bagay yo. Mesye, m te panse sèlman Vilaj de Dye avèk Gran Ravin wi ki gen bandi. Apa isit te gen bandi tou? Mesye, m parèt lòt bò a, m wè yon seri de nèg je vèt, gon nèg ki met durag la, li manke 7 dan devan. Bon, lè misye ap fimen, depi l ouvè bouch li la, lafimen ap tou sòti. Antouka, ban m rele Polo menn pou m di misye emisyon l lan fini. Misye ap plede rele m bay. M p ap fou non madam Vava, okontrè kontan m kontan konsa. M te fè yon bon ti manje maten an m kite pou ou, genlè w pa manje. Ah ou konnen m pa twò renmen manje. Si se ji pa gen pwoblèm men manje a, ou konnen. Epi tou konbyen fwa m di w pa bezwen nan plede fè manje, fè manje. Imajine w Wens al lekòl, li pa rantre bonè. Mwen menm m p ap manje e ji m ap bwè. Kòm ou ka fè ti manje pou m manje men ou pa bezwen twò fatige w. Dayè ou konnen ou ansent kounya, gen kèk efò ou pa sipoze fè. Ah ok madam Vava, pou m te ka fè kè w kontan wi sa fè m te fè ti manje a. Anben ok, m pral manje, pa gen pwoblèm. Deja ou se yon moun ki ansent, si w fè gwo sakrifis lan ou fè manje a pou mwen, m ap goute l kanmenm, pa enkyete w. Ah ok madam Vava, mèsi, ban m al retire manje a pou ou. Yo brother, baz, misyon la a 75, non, a 80 pousan la patnè. Alèz msye, yo, ou dwe m wi baz. Ou wè 100 dola w te ban mwen an, m bay m chanje l menm, m tou bay nèg, okontrè m mete sou kòb la, nèg yo nenpòt 7 nèg anndan baz. Nèg yo di 100 dola a twò piti, m mete sou kòb la m bay nèg yo baz, Nèg yo gentan gen adrès Gaby. Yeah, m di nèg yo misye rete bò ti kenkayri, bò teleferiko, m pa, bò teleferi, m pa konnen, feleteli ki devan nan kadje Alonso, yeah. M di nèg yo la misye rete baz. Otomatikman nèg yo parèt la. Non monchè jodi an, non monchè, demen baz. Demen nèg yo di m y ap sèlman pran machin. E pou sa men nèg yo mande tout kòb sa. Nèg yo pa gen machin nan baz la men. Nèg yo di m se lwe yo pral lwe yon machin baz. Ya, nèg yo ap sèlman pull up sou machin, yo wè misye devan yo kidnape misye. Lè yo fin kidnape misye, nèg yo ap rele m epi mwen menm m ap tou di w sa pou al kase bèk misye baz. Non, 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 baz, m te gentan di w believe nan mwen man, believe in me bro. Baz, depi w kwè nan mwen tout bagay ap fèt man. A ben ok frè m, pa gen cho. Egare, kounya la, mwen se lontan mwen lè m ap fè jènjan, lè m ap fè jènjan depi w nèg pran fanm pou mwen, sa m fè m tcheke tout kote w gen madanm, tout kote w gen mennaj, tout kote w gen sè menm kouzin m kraze yo. Kounya la pou Gaby pran yon ti fanm pou Polo, se misyon pou bat nèg. Se mawozo menm. Ou t ap vini la non. A kouzin ou konnen. Ou bèl kouzin, gade kouzin nan. Te sonje w. Oh mwen menm tou kouzin m pa janm wè. Mezanmi sa regle menm kouzin. Anyen menm kouz. Mezanmi. Konnen nou la. Kouzin, lè mesye Wens voye lokalizasyon an pou mwen an, m te wè li pa t twò lwen ansanm avèk lakay ou an, e sa k fè mwen vini san w pa konnen. Sa k rele lokalizasyon kouzin? Adrès lan wi kouzin. Nan ki lang ou di bagay sa menm? M pa t konnen lokalizasyon, mwen adrès m te konnen. Lè fini ban m ede w pote sak la non kouzin paske li lou nan do. M pral prezante w madam Vava. Eskize wi madam Vava m vin prezante w kouzin mwen. Oh Judelande, ou te gen moun k ap vin kote w pa t janm di m sa, sa k pase? M pa t konnen si se jodi a li t ap vini non madam Vava. Li te di m l ap vini, men m pa t panse se jodi a li t ap vini. Humm vrèman, men menm si sa omwen pou jan m alèz avè w te dwa di m gon moun ap vin kote w omwen nou ta konn kijan pou n resevwa moun nan, ok pa gen pwoblèm. Sa l ye pou ou menm, kouzin ou di m? Wi madam Vava, kouzin mwen. Ah ok, non pa m se Vava e ou menm kijan w rele? Mwen rele Cynthia. Ah ok Cynthia, m kontan wè w wi. Tande non Judelande, kòm ou pa t di m anyen, ou pa t mete m okouran de anyen, bon, m pa konnen si w ap rantre nan chanm ou pou w al pale ansanm avèk li. Kòm m wè l gen tan ta, li pa ka ale, w ap Ou resevwa l nan chanm ou an? An wi madanm Vava, chanm mwen an ou konnen i gwo anpil. L ap dòmi nan chanm mwen an. Enben oke Jilòt, pa gen pwoblèm, ou mèt antre avè l wi. Anben oke madanm, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Bon, nan ki m pran la? Nan ki m pran nan ti tèt kay la la? Gad on koze mesye! Talè, paske tifi a wè m ap ba l bon dan, m ap pale avè l, m renmen l, li genlè panse se tout bon. Oh oh! Kounye a la, m nan chanm mwen, m tande l ap bougonnen, lè yo mande l kisa l gen, oh l ap panse a madam Vava. Enben se mwen menm ki Wens lan, e mwen k konn fè l, oh l ap panse a madam Vava. Men kounye a l vin avèk on lòt zonbi parèy li, l ap vin prezante m kouzin. Kouzin ki kote nan kay mwen an? Talè, talè, m genlè nan rèv m ye, m poko ka konprann. Tifi sa genlè wè de byen, l genlè konn se byen bon. Non fò m rele, fò m rele, fò m rele Liline pou m ba l zen sa wi. Fò m rele Liline. Pa e pa nan moman m konnen m pral trase plan m nan la pou tifi sa ap pede pran pil moun yo la pou vin met nan kay lan pou gate plan m. Bagay la pap fèt konsa non. Bagay la pap, wè, li wè m ap ba l bon dan. Li pa di Bondye mèsi, m pral, mwen k konn sa m pral fè. Li mèt poze l. Men Jilòt dan soumoun. Depi kilè l te gentan pran otorite l nan kay la konsa pou l ap vin mennen moun nan kay. Li pa menm di m sa menm. Kòm tou m pa konn si l te pale ansanm a Wens. Se paske m twò alèz avè l wi, li kòm m tande l ap di oh madanm Vava alèz avè m kounya, se si wi, kounya la li pran twò alèz avè l lan pou on sanrespè, l ap mennen moun li nan kay lan, l pa menm di m anyen menm, se ke rete m rete, oh non pa m se Cynthia, m se kouzin Jidlande, m konn nan kouzin, pito m pa pale, pito m pa pale. Alèz wi Jidlande twò alèz, franchman alèz tifi sa twò alèz. Kounya li tèlman alèz li vin a moun nan kay lan san prensip. Kot sa m te wè w la? Ok ok men atis la cheri men Diaz la. Kòm demwazèl lan vin la m tande yon Santia ki vin la m ap tou pwofite okazyon an m mete l nan ju bay manzè. Lè m fin mete l nan ju bay manzè a m pete fyèl li konsa. M pa tou di se kouzin nan k vini k touye manzè. M pa kwè e fòk toujou vle di m pa bon. Mwen an sèt sèvant nan pa dlo. Si w pa vle a se li w ap wè si w pa gade. M pa kwè e fòk toujou vle di m pa bon. Mwen an sèt sèvant nan pa dlo. Si w pa vle a se li w ap wè si w pa gade.